Venit nobis Maria. Nos. Mèsi anpil. Mwen ki gason, gade gwosè mouda dam nan. Epi li pa vle non. Se la kraze l vre. Diablo! Te, ann ale nan. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Ti pwoblèm mwen gen la. Ki pwoblèm ou gen la, madanm? Mwen gen yon pitit lopital, li byen mal, li pral fè operasyon. Yo mande m 1 milyon dola pou li ka sove. Yo di si m pa ba li. Ki bagay sa, mesye? Kòman 1 milyon dola? Dola avèk yon sèkèy, sa k plis? An se konsa, se konsa nou fè yo pou mwen. Rale kò la madanm. Se John ap byen pale la men. Yo wè sou li. Rale kò la madanm. Rale kò la. Voye dlo sou mwen, kite l ale. Ki bagay sa? Ah, m vin pale avè nou konsa, e dlo nan kò nou voye sou mwen, nou imilye m, nou gen fanmi tou. Ki bagay fanmi sa? Ki bagay fanmi w ap. Mesye dam, e pa konsa nou te ka trate l, yon sèvis li mande nou. Sou wè nou ka fè w menm jan avè l. Ou bezwen Nou ka fè w menm jan avè l. 1 milyon. Ou pa janm bèl? Gad manzè pou wè jan l sal. Èske w ka nan stil ou? Si w pa t nan baz la la, èske w te ka, li te ka menm. Sa ti bagay manzè ap pale la? Sa pou di ke sa pral fè avè 1 milyon. Pa okipe l non. Okipe l. Kite Bondye, Bondye nou e bwè tafya, bwè kleren, sèl sa ou mwen. Tafya bwè kleren. Deja m vini la nou nan baz la la m pa wè. Tèlman renmen w, anfen. Men gen yon bagay ke m renmen lakay ou, ou toujou la pou mwen nan tout sikonstans. E sa fè m pap janm bliye w, cheri. Vrèman? Cheri, m renmen w. M pap janm bliye tout sakrifis ke w fè pou mwen. E vre cheri? Wi cheri. Waaw, franchman cheri, tout gason ta sipoze gen yon fanm tankou w nan men yo. Paske franchman, m gade nan tout lemond, m ap chèche yon fanm tankou w, franchman, m gen enpresyon tout fanm ki egziste, si m mete tout ansanm, y ap fè mwatye nan ou cheri. Franchman cheri, paske w enpòtan pou mwen. Je t'aime, je t'aime. M ale, mèsi. Mèsi de kisa? Men ale non moun sal. Moun sal. Se lè madanm nan. Gade lè madanm nan ka vin mande 1 milyon, mesye. Ou sanble a milyon. Fason m wè kounya moun ap viv nan lanmou, e kòmsi lanmou pa egziste ankò cheri. Tout jounen ap goumen, bay, m pa ta renmen pou mwen menm avè w konsa non cheri. Bonswa, mesye dam. Bonswa. Kòman nou ye, mesye dam? Kòman nou ye? Mwen anfòm. On ti pwoblèm mwen genyen la wi, m pa konnen kijan n ap ka ede m. Ki pwoblèm ou genyen cheri? On pitit mwen gen k malad, li pral fè operasyon, yo mande m 1 milyon dola pou yo fè operasyon an. Yo di si m pa pote l, pitit la ap mouri. Mwen pa gen mwayen, m pa wè kijan m ta fè sa, mwen blije pran lari pou m ap mache mande. Mwen si Bondye ta voye on pwochen vin sou wout mwen, pou li ta fè m a ti pitit la. Ou tande sa l di a cheri? Kisa? Kòman lavi sa fòkè? Tandiske gen moun k ap byen pase, epi gen sa k ap pase mizè. E bon, m gintan konnen kòman sitiyasyon an ye. Men m ap fè yon jan kanmenm. M pa mache avèk kòb sou mwen la non. Men m ap ba ou nimewo kay mwen, ou kapab pase lakay mwen. M ap ba ou yon chèk, w ap al chanje l pou w kapab pran swen timoun nan, dakò? E se kijan w rele? Se kijan w rele? Mika. Mika. Wè cheri, kòman w ye menm? Kòman jou te ye pou ou? Mwen byen avèk Bondye, pa gen pli mal. Ah, sa m t ap soufri anpil lè m vin wè w la. Ou panse m pa t ap vini? Wi, m konn ou pa t ap di wi. Men m santi m bat gen kè a pou tout jou sa yo te mete m detann nan, bon. M vin reziye m, bon. Men a chak fwa m dòmi, se avè w m ap panse. Bon, m vrèman pwoblèm li menm kontre avè w la, cheri. Vrèman, ou domine lespri m, m pa ka manje, m ap panse avè w. Sa choke m anpil. Se vre sa? Wi. Jodi a m vini pou di nou tout sa. Kijan n ap fè sa, m vle jodi a ban m repons ke nou asepte nan nou. Pa ka renmen, nou ke rete ami. Non, ami. Wi, si. Ke rete ami. Bon, m ale. Chante wi, Mika. Oh, se pa kenbe men dam nan. Oh. Sa vle di m pa ka ba l lamen? Non. Poukisa? M tann tou santi konsa w ap ba l lamen w ap manyen l. Gade, kenbe respè w wi. Kòman m kenbe respè m nan, m pa di sa byen? M pa byen pale? Sa vle di, e konsa menm nou ye, nou menm Ayisyen. Depi ke nou wè yon moun nan yon sitiyasyon ba, nou toujou ap denigre l nan tout fason. Poukisa? Esplike m. Kòman m esplike w la? W pa wè fanm eta fi a, kote m te ka ede l? Se vre? Ebyen, ban m di w yon bagay. Ou wè li menm m ap ede l. Paske m te ka gen manman m nan menm sitiyasyon an. Papa m te ka nan menm sitiyasyon an. Yon ti sè m te ka nan menm sitiyasyon an. O, w ap ede l? Sa k pou di w konsa ke mwen menm ou wè la jounen jodi a? Sa k pou di w mwen pa t nan menm sitiyasyon ansanm avè l tou? Non, m pa wè w te ladan. E vre? Non. Ebyen m ap ede l si w wè sa. Sou kiyès ou pral pase pou ede m la? E vre? Jan m di w la, se swa ke ou asepte ke mwen ede l, oubyen ou ret nan lari a la, men li menm mwen pran l. N ale. M panse jis ale pou nou diskite, pou nou pale de lavi. Se sa ke m panse ke nou te ka diskite. M panse jis ale pou nou diskite, pou nou pale de lavi. Se sa ke m panse ke nou te ka diskite. Yon bèl fanm tankou w ta di m pou m pale de zafè ami cheri, m pap gen kè, m pa bezwen ami. Mwen bezwen yon menaj, m bezwen yon moun pou nou fè chimen, pou nou fè wout nou ansanm cheri, ou konprann? Mwen vle w cheri, ak tout kè m, tout sa w vle di m, ou vle mande m pou m gen w, m vle disponib pou m fè sa. Hein? Hein? Sa w di cheri? Mwen vle w, mwen vle w, mwen vle w. Ou ban m, ou pasyone m, ou ban m pwoblèm, fè m pa menm ka manje. Enben, nou ke wè, nou ke frekante pou nou pale, epi nou ke wè kòman, ki degre sa ka mennen nou. Bon, pa gen pwoblèm, men nou ta renmen w ban m prèv ke nou gen asirans ke nou ka ale, nou ka fè wout la. Fòk ou ban m yon prèv ke nou gen espwa ke ou ka mennaj mwen. Enben, ki prèv pou mwen ba w? Senpleman, mwen ka di w konsa, a avni, nou ke wè si nou ke fè chemen ansanm. Epi ankò, bon, e kèl tipo de fanm ou renmen? Ki fanm, ki fanm, ki fason ou renmen? Mwen renmen yon fanm ki senp, ki pa konplike, ou konprann? M vrèman, m vrèman renmen cheri. M ta renmen pou tou ban m prèv ke nou renmen, pa vre? Men nou verra, nou ke wè, nou ke wè. Wè, enben cheri, sa w deside fè di m. Men nou. Cheri, men kòm ou prale, mwen m vle wè pou ban m dènye mo a, ke nou renmen, pou m ka pran asirans ke nou renmen. Se sa, ban m prèv la ke nou renmen. Bon, m prale cheri. Mwen vle fè yon bizou pou ou, ke ou. Men an wi. Enben, enben cheri, mèsi. Dakò. M prale. Ok. Pa de pwoblèm. Ok. Bye. Bye. Mesye a wi. Mezanmi m te rete m pat ka di mesye a anyen. Kounya m damou wi, m damou anpil wi mesye a humm. Fini.